Hi guys, hi, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Nerline, kòman nou ye guys? Mwen swete tout bagay trè trè byen pou nou guys. Jodi a mwen vini avèk yon ti bout videyo tou senp, tou kout pou nou guys. Pou tout subscriber mwen yo, pou tout moun ki abòne avèk chanèl sa, mwen di nou mèsi guys, mèsi, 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 mèsi. Epi mwen tou di nou ke mwen dezole ke nou pa wè mwen guys. Nou konnen lavi e konsa. Gen up, gen down, sometimes, gen de lè, e pa sa m ta vle, ok guys, but mwen vle di nou, mwen retounen ankò. Fwa sa guys, mwen mande nou yon ti pasyans paske n ap tounen, epi fwa sa nou p ap kanpe ankò. Nou p ap kanpe, bagay lezi sa, bagay depresyon sa, li prale, l ale. Ok guys, kounya se jwa, se happiness ki genyen sèlman. Ok guys, men mwen ap janbe nan lòt sijè, de sijè ke mwen vle vin pale avèk nou jodi a guys. Guys, sijè jodi a se kòman nou ka jere oubyen kòman nou ka konprann yon timoun ki pa aji byen oubyen yon timoun ki non di ki dezòd nan mo kreyòl la. Ok, e pa tout tan timoun dezòd, ok? E pa tout bagay timoun nan fè ki fè l dezòd. Wi, m konnen gen timoun ki dezòd, m gen timoun, se manman m, m konnen gen timoun ki fè dezòd, wi, m konn sa. But èske nou chache rezon ki fè timoun nan fè dezòd la? Gen de dezòd yon timoun fè, w ap mande tèt ou, kòman yon timoun fè panse pou l fè yon bagay konsa, en? Sa k ap pase nan tèt timoun nan pou l fè yon bagay konsa? Ok? Men èske ou menm ou se yon manman, èske ou menm ou se yon papa ki pran tan w, ki pran yon ti tan nan yon jounen, oubyen pran yon jou espesyal pou pitit ou sèlman? Pran yon jou mennen l soti, al chita avè l, manje avè l, mennen l nan yon pak, epi just pale avè l. Èske w se yon manman konsa? Èske w se yon papa konsa? Mande tèt ou sa. Timoun nan, e timoun li ye. Wi, timoun fè dezòd. Bon, gen de dezòd, se kraze lèbòn, e pa konsa mo kreyòl la di. Depase lèbòn, menm mo a, depase lèbòn. Ok? Epi tou gen de sitiyasyon tou, gen de environment timoun nan ladan, li chanje. Imajine w, yon timoun li leve ak manman l, li pa konn anyen, li pa konn a papa l. Depi l leve, li wè l a manman l, li a papa l. Nan leve, li leve chak jou se yin yang, yin yang, yin yang, yin yang, yin yang. Epi yo vin deside yon jou, ok, nou p ap fè sa ankò. Sa tou, li ka deranje yon timoun. Ou konprann mwen? E pa sa yon timoun ta vle. Chak timoun ta vle pou yo, manman yo ak papa yo rete ansanm. M pa di pou rete a yon moun ki pa bon pou ou non. Paske gen de lè ou fè timoun a yon moun, men moun sa pa pou ou. Sa fèt tout tan. Men e pa sa m ap pale jodi a. M ap pale de moun ki nan yon relasyon manman papa avèk timoun pa yo. Gen de lè nou chita, timoun nan fè yon bagay, nou pa menm mande l sa l genyen. Nou jis chita, nou bat timoun nan, nou bat timoun nan, nou bat timoun nan, aprè sa nou rele tout moun, oh entèl te fè sesi, entèl te fè sela. Tanke pou nou just pran yon ti tan pale ak timoun nan. Pran yon ti tan pale ak timoun nan. Di entèl sa k te pase w. Poukisa w aji konsa? Èske se yon bagay ki pase w lekòl? Èske yon bagay ki pase w nan zanmi? Èske yon bagay ki pase w nan kay la? Fòk ap konprann, fòk pale avèk pitit ou. Anpil nan nou, Ayisyen, nou pa leve timoun yo nan yon anviwònman pou yo sitèlman konfètab pou yo vin di nou tout ti sekrè yo. Ou konprann? Nou pa bay timoun yo opòtinite sa a pou yo gen yon konfidans nan paran yo pou yo di, ok, manman m p ap jije m, papa m p ap jije m. Ban m ap just al pale avèk manman m. M pa di pou zanmi timoun ou chak tan, paske e pa tout tan ou ka zanmi yon timoun. Ou ka zanmi pitit ou, wi. M zanmi tou le 3 pitit mwen yo. Gen de sitiyasyon ou pa wè zanmi. Gen de sitiyasyon se pitit ou li ye, w ap jere an manman, an papa. E pa tout sitiyasyon pou depi timoun nan fè w pase bat, bat, bat. Gen de bagay timoun nan fè w, e pa bat, se pale, se atansyon w l ap chache. Gen de bagay yon timoun fè w, se atansyon manman l l ap chache. Se atansyon papa l l ap chache. So chache yon jan pou nou kominike avèk timoun yo, ok? Paske jan nou leve yo a, e konsa yo pral leve timoun pa yo. Y ap di, oh, manman m pa t konn fè sa, papa m pa t konn fè sa pou manman m, manman m pa t konn fè sa pou papa m. Kounye a madanm yo pral di konsa, oh, e pou pa fè sa pou ta, ta, ta. Paske, ban m di w, jenerasyon manman w te leve, jenerasyon papa w, jenerasyon manman m, papa m te leve, e pa menm jan li ye kounye a, nou wè. Nou tout ap gade, nou wè kòman bagay yo ye. Epi yo p ap rete konsa. Chak jenerasyon gen pa yo. Men pou timoun yo, konfetab avè nou. Gen de timoun yo pa ka tann pou yo gen 18 an pou yo soti. Epi timoun nan ki laj li? 12, 13 an. Li pa ka tann pou l gen 18 an pou l soti. Poukisa? Li gon paran ki pa janm pran tan pou li, ki pa janm ba l tan. Fò nou mennen, manyen mennen timoun yo al nan yon pak. Pak la gratis. Si w Amerika l gratis. M panse gen pak Ayiti tou. M pa konnen but kounye a peyi a yon ti jan danjere pou moun ki an Ayiti yo. So m pa konsidere nou pou n al deyò. Men si w nan Amerika, pran yon ti tan. Mennen timoun yo nan mall la. M konnen gen coronavirus, but yes, fò live. You have to live. Fò jwi lavi tou. E pa kenbe timoun yo lakay la. Mennen yo legliz, mennen yo lekòl sèlman. Gen de lè mete yon 20 dola yon kote, ou menm sèlman pran pitit ou soti avè l. Al manje yon breakfast a pitit ou. Mennen pitit ou, si w pa konn yon moun ki naje, m pa, konsèy sa pa pou ou. Mennen pitit, si w konn naje, mennen l al nan yon ti bagay dlo, yon ti aktivite dlo. E pa tout bagay se kòb. E pa tout bagay se bat. Gen de fwa se pale pou nou pale ak timoun yo. Gen de fwa e atansyon nou l ap chache. Gen de lè timoun nan pa konn sa pou l fè ankò, li fè yon bagay ki dwòl pou l ka wè si ou menm w ap aji. Epi lè sa ou menm ou aji tankou yon moun fou. Ou pran l, ou bat li, ou bat li, ou bat li. Apre sa li menm li vin pa pale w, ou vin pa mande l kesyon, anyen rezilt. Anyen pa regle. Men si w se yon manman, si w se yon papa ki pa t konn pale avèk pitit ou, M ap mande w jodi a, si w ap gade ti bout videyo sa a, manyen pale a timoun yo. Wè depi yon timoun kòmanse gen 2 zan and up, 2 zan a moute, yo ka konprann, yo konprann. Yo wè lè n ap joure anndan an. Yo konnen lè n ap pral divòse. Divòs se yon bagay ki difisil anpil pou timoun. Divòs se yon bagay ki difisil anpil pou timoun. Mwen menm, paran m pa t divòse non, yo pa t marye. So m pa t janm leve nan yon kay pou m te wè 2 moun ansanm. Men depi m te gen 21 an mwen menm, m te deside marye avèk mari m pou mwen menm pou m te ka kraze jenerasyon sa. Pou timoun mwen yo ka wè bagay love la li egziste, bagay kominasyon, bagay relasyon an li egziste. Chak moun yon bò a, pase timoun yo, m ap redi sa m te di talè a. Sa yo wè lakay yo, e yo menm yo pral fè, lè yo menm yo vin grandi. Y ap di, oh, m pa t wè sa mwen menm. Oh, m pa t wè sa. So, eksperyans la se sou nou. Mande timoun yo kisa k fè yo aji jan yo aji a. Pran tan nou. Pa just bat yo tout lasent jounen, se bat, se rele sou timoun yo. Oh, e pa ti bèt w ap leve. E timoun. On jou l ap vin on manman. On jou l ap vin on papa. So, manyen pale avèk yo, silvouplè. Pale ak timoun yo, guys. Mwen konnen m pale anpil, but nou konnen ke mwen renmen nou anpil, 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 guys. Mwen gen anpil, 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 anpil resèt ke mwen vle pote pou nou, guys. Mwen dezole, mon amour. Mwen dezole, ok? I love you, guys. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. A tout moun ki fè kòmantè anba videyo m yo, mwen di nou mèsi. A tout moun ki follow m sou Instagram, mwen di mèsi. A tout moun ki follow m sou Facebook, mwen di nou mèsi. M ap mete deskripsyon an anba, guys. Pa bliye, al follow m sou social media pou nou ka wè sa k ap pase de mwen pase, guys. N ap fini avèk yon van, pa gen anyen k ka rete non. Tande m te di nou, pa kite depresyon pran tèt nou. Pa kite maladi pran tèt nou. Jodi a, leve al fè yon bagay ke k ap fè kè w kontan. Ale leve al bay pitit ou yon hug. Depi kilè w anbrase pitit ou? Hum? Jodi a, al ba yo yon bo. Nou menm Ayisyen, nou anpil nan depla de nou, nou pa renmen di timoun yo I love you. Mo I love you sa fò l soti nan nou. Fò nou ka di timoun yo I love you. If you don't, si w pa di yo I love you, kòman y ap fè konnen ke ou love yo? Si w pa ba yo hug la, si w pa ba yo ti karès pa yo, kòman y ap fè konnen ke ou renmen yo? Menm jan w bay mari w afeksyon, menm jan w bay madanm ou afeksyon, fò w ka bay pitit pa w ki soti nan nou de oubyen nan ou menm, menm si se single parent ou ye, menm si se poukont ou w ap leve pitit ou. Gon jan pou w ye avèk pitit ou. Fò w pale avèk pitit ou. Oh moun, oh li fin demwazèl, li pa vle pale avè m, lè, se sesi, se sela. Non. Non cheri, e pa konsa l ye. Ok? Manyen pale avèk timoun yo. Pale avèk timoun yo. Pale avèk yo. Ok? E konsèy sa m te pot pou nou guys. Pa bliye abòne avèk chanèl sa. Make sure nou klike sou ti bèl la, dekwa ke pou nou ka notifye chak tan mwen lage yon lòt videyo. Mwen renmen nou tout. Bye guys!